Salut et bonjour a tout moun k ap swiv gwoup lan. Mwen te pwomèt ke mwen t ap vin pale de ajans ki okipe l de afè de refijye. Kounye an, nan sitiyasyon Ayiti ye la a, anpil moun nou ka di ke anpil moun bezwen kite peyi an. Men, lè n ap kite peyi an, fò n konn kòman n ap kite peyi an, ki kote nou prale. Gen anpil lòt peyi nan mond lan ki bay asistans a refijye, paske lè nou pral yon kote, nou pa gen ni devan ni dèyè, se refijye nou ye. Sitou moun ki gen pwoblèm politik, yo ka al mande azil politik. Ok? Donk, chak peyi ki ofri refij, ki ofri azil politik, gen pwosedi pa yo. Ok? Donk la, nan lis sa la, sit sa, se sit sa, se Ajans Nasyonzini pou Refijye. Ok? Kote ou ka al mande èd. Bon, yon moun kapab ale an Afganistan, ou mande estati refijye, ou ka al an Afrik di Sid, Albani, Aljeri, Almay, Arabi Sawoudit, Arjantin, Armeni, Aruba, ki tou pre nou la, Ostrali, Otrich, Bèljik, Beliz, ok, ki tou pre nou la, Belorisi, Bolivi, Bosni Erzegovin, Brezil, Bilgari, ki tou pre nou an tou, Bilgari, Burundi, Kanada, Chili, ki tou pre nou an, Chip, Kolonbi, Kore di Sid. Sa se pa, sa se Repiblik de Kore, se pa Repiblik, se pa Kore di Nò, non, Kore di Sid, Kosta Rika, Korasi, Kiba, Kiraso, Djibouti, Ejip, Ekwatè, Espay, Estoni, Etazini, Frans, Jòji, Grès, Gwatemala, Ondiras, Ongri, Lend, Endonezi, Irak, Iran, Irlann, Itali, Japon, Jòdani, Kazachstan, m renmen peyi sa, Kenya, Kyrgyzstan, Libi, Masedwàn di Nò, Malezi, Meksik, Moldavi, Mongoli, Montenegro, Nijè, Nouvèl Zeland, Ouzbekistan, Pasifik, Pakistan, Panama, Paragwe, Peyiba, Pewou, Polòy, Repiblik Arab Siryèn, Repiblik Dominikèn, Woumani, Wayòm Ini, Risi, Rwanda, Salvadò, Senegal, Sèbi, Slovaki, Somali, Soudan di Sid, Swèd, Swis, Tadjikistan, Tcheki, Trinidad and Tobago, Tunizi, Turkmenistan, Turkey, Ukraine, Uruguay, Venezuela. Bon, peyi, bon, gen anpil moun nou pa t konnen ke nou te gen dwa mande estati refijye an Repiblik Dominikèn. Olye pou n ap achte viza byen chè. Bon, ma fè yon gade sou Repiblik Dominikèn nan, men bi e videyo jodi a se pou Meksik. Ok, Meksik avèk Beliz. Dakò, Meksik. Ann gade sa Meksik. Kote w ka mande èd. Ok, wè o Meksik, paj lan ou ka tradui l an kreyòl. Mwen menm m pa pral tradui l an kreyòl paske m pa fin bon nan kreyòl lan. Ban m mete l an franse. Ok? O Meksik, ok, ki kote ou ka mande èd? Qui peut m'aider? Ok? Kote ou ka mande èd? Tout sa yo se nan eta Meksik kote ou ka al mande èd. Ok? Le pli souvan, Ayisyen ale nan Tapachula, ok? Nan òganizasyon sa a, y ale la, ok? Oubyen yo monte jis nan nò nèt. Se swa y ale Juárez, nan kote sa a, oubyen y ale nan Monterrey, nan Reynosa, y ale la. Ok? Ann gade ki kote kote sa yo ye sou map lan. Tapachula, kote l ye sou map lan, avèk Juárez. Ok. Donk, se la Ayisyen yo konn ale le pli souvan. Sa se jis nan nò nèt. Nan nò, monte byen wo. Monterrey. Y ale Monterrey. Ok. E si n gade byen, la a se Texas. Ok? La a se Texas, men Monterrey. Gen anpil Ayisyen, lè w tande yo di w ke Ayisyen al anba pon an, pon Rio Grande an, se nan zòn sa yo y ale. Ok? Si n byen gade byen, ban m fokis, m ap montre nou rivyè la. E ladan n nou wè Ayisyen ap pase pou yo ka rive, men ni, men rivyè Rio Grande a. Ok? E ladan n nou wè Ayisyen ap pase pou yo ateri Ozetazini. Donk, men bout manman Texas lan moun yo, men lòt rivyè lan tou, yo konn ap travèse. Donk, men tout pati fwontyè, gen anpil Ayisyen ki konn al Juarez. Ok? Donk, lè w tande yon moun ki di w ke li Meksik, l ap monte jis nan nò, se la li vini pou l vin pre avèk fwontyè Texas la pou l ka rantre Ozetazini. Men Meksik, Meksik pa yon peyi ki piti. Meksik se yon manman peyi. Ok? Men Beliz, men Gwatemala. Li fè fwontyè avèk Beliz e Gwatemala. Donk, tout sa se rès peyi Amerik Santral la. Ok? Donk, la a, se yon lòt kote ankò, Ayisyen toujou konn al mande èd. Ok? Men kote sa a, li menm, plis Tapachula, li nan sid Meksik. Ok? M ap diminye l pou nou. Ok, men ni, nan sid Meksik. E sa fè ke gen anpil Venezyelyen ki konn travèse vin antre nan pati sa a. Anpil Ayisyen ki soti Chili, Brezil, travèse vin antre nan pati sa a. Ok? Gen yon lòt pati ankò ki nan sid, kote anpil Ayisyen konn al mande èd. Se nan nò, se nan vil Ciudad nan Juarez. Ok, paske la, nou wè li, li pre avèk, li antre New Mexico avèk Texas. Ok, gen anpil Ayisyen ki ale la. Dakò? Donk, sa se le Mexique. Kounye, ann gade Belize. Ok, se kote ke nou ka ale, al mande stati refijye. Dakò? Bon, Belize, li pa ban m chwa franse a, ban m tradui l an anglè. Kote m ka mande èd, nou ka mande èd o Belize. Si toutfwa nou pa ta ka travèse Meksik. Ok? Se adrès lan m ap chèche pou nou. Ok, men adrès lan. Pou al mande èd o Belize. Dakò. Donk, men kote pou n al mande èd pou stati refijye Belize. Si toutfwa ke plan pou ta travèse Meksiko a echwe. Ok? Men ni. Ok? Ou gen dwa al mande èd la an atandan ke ou te ka travèse o Meksik. Dakò? Donk, anvan nou pati, planifye sa nou vle, kote nou prale, chèche konnen règleman refijye peyi an pou nou pa al fè tenten. Dakò? Donk mwen fini avèk videyo an. Mèsi. A la pwochèn.